Salut, salut tout bèl moun mwen yo, Edzeluma Manmansita antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Nan videyo sa, nou pral tande Natacha ki ap mande jistis pou pitit li, ke yo di li ap tiye l ansanm avèk tout pitit li, e li di yo di pitit li bouch santi. Ok? Men jis avan mwen bay plis detay nan videyo sa, m ap pran yon ti tan pou mwen remèsye chak grenn nan nou menm ki abòne avèk chanèl lan depi nan kòmansman e jiskaprezan nou la toujou. Mwen di nou yon gran mèsi, nou menm ki fenk vini, mwen di nou. Nou menm ki abòne pandan semèn sa, mwen di nou byenveni, fè sa nou vle, nou lakay nou. Mwen pral kite nou tande tout videyo an kote ke Natacha ap di men ki tip de agresyon pitit li sibi. Men kiyès ki lakoz, se Natacha ki lakoz. Yon timoun 10 an pa ta sipoze mele nan tip de bagay sa yo. Timoun nan pa konn anyen nan sa n ap fè yo, ok. N ap fè wololoy nou pou nou fè lajan nou. Nou pa ta sipoze mele timoun yo. Se vre, sa yo di an, li fè mal, men se nou ki koz. We gonna take care of that. Enough is enough. Men poukisa w rayi m? Men poukisa w pa vle wè m? Moun ki gen pitit, ki gen timoun 10 an, lè w fin sal mwen bouli m nan tout entènèt lan. Chak moun ki gen, depi yo di, ah, ou fè zen avè m. Ou chèche anba pou jwenn yo pou pale mal mwen. M poko parèt nan pòt la, m jwenn ti pitit la, m fè l pale. Paske se pa ranje m ranje avè l. Ou wè lè m te di w te genyen social worker a? Ki social worker a te mande l si l ready pou l pale devan jij la, m pral mande w, se Nerline Laura Denise avèk, kòman rele, Alix ki te di m kanpe sa. Mwen pa gen yon tonnè, mwen menm drama m renmen pa ka fè m pa fè l. An se ou menm ki dèyè Yvonnette avèk tout e ak Don Terly m konprann li ka fè sa. Pase Don te gen dwa ap chèche enterè gason li ye pa fè sa m gen 21 frè mwen menm m tap jennen ti nèg la ou konnen konnen pa konnen m pa tap jennen w ou atake m ou anmède m twòp. An e ou k nan dosye Yvonnette la Yvonnette son timoun ke m rankontre nan Facebook ou wè m toujou di timoun. Ou wè m toujou di timoun, m konn ranse a timoun, m konn bi a timoun. Ou son granmoun m ye m nan timoun, m sipòte jèn. M sipòte timoun ki gon biznis nan nèt la epi gen dwa gon erè k pase, se pa mwen non ki te vin avèk krèm nan, men sa krèm Yvonnette fè nan Facebook. Okontrè m joure moun pou sa. Tout sa m mete la nan Facebook yo la, tout moun Facebook wè yo deja. Lè m te di w te gen social worker w te panse manti. Lè m te di w yo te vin detektif te vin ou te panse manti. M ka rele l timoun pa konn bay manti. Li di li se timoun, ou pa tande sa li di? M son timoun li pa sipoze mete m nan biznis sa. Li hurt. Chak tan m di pi pale avè w se konsa li fè tèt li. Li pa sanwont menm jan avè m. Ki toujou ap foure moun anba m. Ki toujou ap chèche mete moun anba m. Epi menm kote m fin mete moun anba m pou m, on chyen san mèt, san anyen, pou m benyen, pou m lave, pou m poudre. Epi kon m fin mete chyen an kanpe, m bay manje epi l mode m. Nou konn wè Yvonnette nan machin mwen? Ou menm ou fè m pè zanmi. Kote Yvonnette t ap pase pou l pale de mwen? Se ou k dèyè l. An se ou menm k ap ba l koze. Ou menm ki dèyè l k ap di l pale fatra, pale tenten de mwen, m konprann kounya. An! Se ou k ap pale fatra, m konnen. Yvonnette bèbè l ye, li pa konn pale, li pa t ap ka kanpe fè sa yo. Se ou menm, e ou k al di l koze majè, w ap wè Denise kanpe nan Ralph. Denise di Yvonnette ou t ap lucky anpil pou se ou menm pou Natacha. Who? Man. Is there? Yeah. Tell him later. Okay. Jodi a m envite social worker a pou l vin wè. Fè, wi, fè byen se frèt, ou mèt di sa. Pou l vin wè Gloria ankò. Oh, nan dèyè m? Se pas, se pitye m te gen pou Nerline Laurent. Manman lavi k ap bay pitit mwen website kote pou l viv pou Denise zanmi m. Sè m, ou kwè m tèlman pa renmen zen, m pa renmen lòbèy. M pa renmen yoyo, yoyo di a. Ou pa wè Nerline gen pwoblèm a Denise. M di w m p ap antre de kouzin. Ou mèt ale cheri. M pa vle w kriye pou bagay konsa. Eben. Manmi ap pran swen sa. Se mwen ki pou pwoteje w. M pral met Jérôme okouran. Bon, m pral fè lòbèy avè w. Paske w anmède m twòp. Ou genlè konnen m pè w. Se konpasyon wi m gen pou ou. M poko janm pèdi nan kont non. Non. Devan pitit mwen m pa jwe non paske m sansib pou timoun, nou wè se lavi m bay. Tout moun ki pa ka fè pitit m ap bay remèd pitit. Sa vle di m pa jwe. Pa gon manman pitit la k ap renmen tande yo non sa pitit li ap di la. Pou te di pitit yo santi non. M pa gon grenn manman k anba live la sèl si l son manman aa. What is it? A little cash. I keep saying you can go, but he wants cash. Tell him later. Pa gon kenn manman la. Ka pas, mèsi moun yo kap anba live la. Pa kriye. Mete nou fèm pou nou kanpe avèm. Madanm sa atakem twòp. Se mwen k pou pwoteje pitit mwen. Pa gon manman ki anba live la la pa m pa vle dlo sot nan je pèsòn. Mete nou fèm map pran swen sa paske m gen kòb m ka pran avoka. Epi map tou pase pran Yvonette. Kòm dezòd ou bliye jan sa te fè w mal lè Rachelle tap depoze pou mwen an jounen jodi a rès manje w te banm yo a rès rad yo. Epi m voye tout kòb sa Ayiti m pa fè makèt an gwo. Nan confinement nan lè epa de food stamp yo pa bay pou m vin dèyè ti rès chicken nan men w. Ou mechan. An se Rachelle ki dèyè w ansanm avèk Dante. Dante li m konn sa l ap regle. Dante li e bòz m pa fin mete Dante nan kè m. Sensèman. Se bòz. Dante, Dante gon on paj. On paj lib. Mwen si m vle tou m rele Dante baton. Pou Dante m pa gen pwoblèm. M gen pitit gason, m gen ti frè 21. Si yo ta bezwen vin on fanm yo wè, yo vle òganize yo, yo ba, bon m pa ka bare yo, paske m pa ka ba yo mwen menm. Afè lajenès a lajenès, m p ap antre nan sa. Nou pa bezwen di, nou pa bezwen kriye timoun. Ou atake m twòp. Ah, se ou k dèyè l. Thank you for knowing that. Thank you. Men, se Denise Aneline ki te fè ou pa gentan jwenn papye w lendi bonè. M ap jistis pou Gloria. Paske w rayi m poutèt kòb la. Poutèt ou te wè nèg la lonje 2000 dola ban m. Ou te mache di tout moun afè m pa bon, epi 2000 dola fè m fè anpil kòb. Yè m ale pou m fout frape kopi bèk a 40 mwen sou Facebook. Mari m nan di si w fè sa m kite kay la. Aa m panike, bòs pale se chèf li ye. Menm kote a m repliye m di ok bbe, ok. Ou pa t menm bezwen rive lwen konsa, sorry pa. M gon timoun piti ou joure m ou tèlman di m betiz lè w sot lakay mwen, ou antre nan pitit mwen. Se ou k di tout mo sa yo wi, nèg mwen pa bezwen m. Mesye mari m pa bezwen m. Se ou k di tout tenten, tout grimas, tout bagay, tout sa k di nèt! Ki repete la, Yvonette ap fè repetisyon, Carole fè repetisyon. Ou menm ki di yo. Si nou kwè se manti, m ap parye a yon moun 500 dola pou anyen. Dayè m pa yon moun ki di. Al gade tout live Rachelle te banm yo, tout 38 live yo. W ap wè menm sa Yvonette di m nan, se li Carole di m. Carole fè ti rezèv, malgre l banm anpil, li banm anpil kaka. Carole, hein? Carole mèsi. Mwen m p ap janm pale de ou. Paske nou te konn pale. Si Carole di l te konn pale avè m, m te konn pale avè l. Men w te gen, ou te konn pale m de nèg pa w, m te konn pale de nèg pa m. Èske m gen dwa vin pale de ou la? Non! M p ap fè sa. Ou gen rezon fè l. Paske w t al chèche. Rachelle depi l tande sa, pow! L ap kouri al dèyè w pou l fè sa. Nan moman la gentan, semèn pase se te, mezanmi fi a se yon bon moun, fi a se Ayiti l ap ede, fi a pa gen bagay pou Ayiti, fi a se. Kounya la, se mezanmi Yvonette, m renmen Yvonette. M konnen w bon pou sa. Pase e kouto famas ou yo koupe ni bonbon, ni pwazon. M gen Ralph dous, m t ap di louvri paj li an ban mwen. Li t ap ban mwen l. Pa bay King nan. M gen pè Jojo menm si m t ap di fout ouvri paj ou an pè Jojo ban m pale. Li t ap ban mwen l. Paske m a kouzen l, fò l ta oblije, m t ap joure l anpil nan telefòn. Ou wè m pa janm joure nan live, m t ap joure l mwen menm, pi te ban mwen. Ouvri paj la pou mwen ban m pale. Ton moun atake m ou nan dèyè m. Ou an, ou gade, give up. Mari m pa bezwen w. Give up. Lendi bonè bonè. M pral depanse yon 2500, 3000 dola pou ou. Sa w gen baby? Te kwè m di w pa kriye. I'm not crying anymore, but you need to talk to Kiki because she said you're sick and that my mind was getting out of control. And I She's sick? No, she's sick. I know baby, she's sick. Okay? Shh. Okay. Si m ap sa w gen la. Tann mwen timoun ban m yon minit. Ban m jere yon bagay la. Chat pa t antre anbèy nan pwomosyon yo t ap fè pou li. Pwomosyon gratuit wi silvouplè. Natacha pa pran 5 kòb nan men Yvonette. Si tout moun gade tout live mwen m pa janm gen Yvonette devan machin mwen non nan live. M pa janm al lakay Yvonette m pa janm pran yon dola nan menl non. Di fanmi m Ayiti yo mèt aji wi. M pa janm pran yon goud non. Monte sou la montay ede m men Rachel leve nan kòm ankò wi. Rachel leve nan dèyè chat ankò tou se li ki mete ansanm ak Ey kouche sou kabann nan kouche. Ti piti ap kriye je l wouj. Rachel. Li di she sick. Rachel son chyèn. Men l leve nan kòm ankò wi ou mèt di tout fanmi m yo sa wi. L ap mache chèche moun pou l di ba ede mwen men pitit mwen twomatize la l ap kriye wi. Fè 911 pou mwen rele polis. Fè 911 pou mwen. Non fòm fèl. Men pitit mwen ap twomatize wi la. Papa soti deyò a paske live la ap pran tout sa wap di. Si Yvonette te banm menm yon dola pou m fè t bagay sa pou li paske m di son jèn ye kite m pwomote l. Mwen m di wi e pou m mouri wi. M mande pou m mouri wi. Men si se pa m mouri a epi pou m pèdi tout sa m gen a timoun mwen yo. Men si se pa vre li menm a Rachel kounya la. Ki kanpe nan kòm nan, m di m ap jwenn jistis mwen gen leta. Men pitit mwen twomatize de tanzantan se kriye wi. Pran lòt telefòn nan pou m ka rele social worker a. M di men l tou n ap kriye ankò. Gigi banm lòt telefòn nan. Tout zanmi k ap rele m yo pa m ap fè live. M te ka fè l nan computer men m nan Facebook la. M ap gade Queen nan. Ou anmède m twòp. Ou anmède m twòp. Kite m an pè m. Ou pral ban m lapè madanm. Kite m an pè. Se li menm ki nan dèyè mafia. Monte nan Ralph di tout sa fi di se vre. Li konn banm res rad. M konn nan maji. Li te banm lajan pou m fè pwomosyon oubyen m tap ede l yon timoun yon jèn. M di map ede e konsa m ye. Sa bouch mwen te di a map konn kenbe la son jèn ou ye. Pa kriye cheri. Vini. What happened? Hein? It's okay, mama. Don't feel good? Mwen ba kouche. Se pa pitit nou yo di l, se pa pitit nou nou al chèche yon etranje sou Facebook pou nou bay dòmi. Epi lè fini, pou yo, pou moun nan di pitit nou santi. Se pa pitit nou. M te pran kòb nan men w. Ou m janm pran dola nan men w oubyen m t ap sipòte w? Ou ban m rès rad ou? Ki saz mwen? Epi nou tout anvan nou pale. Paske se li k voye w. Se sa m ap di. Paske m wè Yvonnette anvan l pale se Donald, Donald, Donald. I'm like, sa k ap pase la? Se ou k te dèyè l? M ap pran swen sa. Lundi bonè. Se dènye fwa pitit mwen kriye konsa la. M pa menm kwè m ap ka rete avèk live sa. M ap kite li. M ap kite l pou m moutre jij la. E nan machin te m desann m fèk parèt. Pou ap di pi, pou vin lakay mwen pou ap di pitit santi. Ou joure m, ou banm tout mo! Ou di m tout bagay poutèt nèg sa. Ou tap banm pwazon. Waw! Bon te kote gen mari lakay ou? M bezwen tout moun ekri anba live la jistis pou Gloria. M pral met yon petisyon deyò. Mwen menm m pa Blondy. M pa lòt moun ki gen pitit yo moun bouli yo epi yo kite sa. Jistis pou Gloria! An se ou menm ki te de, e sa map di? E sa map di mwen Yvonne kap bay bagay de grenn gòch. Tout bagay Maria w, Maria w, Maria w, m di wow, what happened to her? Kilè m te byen avè l konsa, kilè m te zanmi l? Bon tout lajounen map fè live, li menm li toujou anba live la map salye l, li pa janm nan machin mwen, son sèl kout vouk pandan gen pwoblèm ak Carole la, m di banm, m di wouy Jezi yo pat dwe mete krèm nan, men goumen m tap goumen an, m di oh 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 gade yo pat, m di men goumen m tap goumen an Bondye pou sa pat fèt la men rive nan Facebook kite m ede l. Se mwen k mete yo. Natacha k mete yo, m te janm mete, m tap janm konsa. Mèsi. Jistis pou Gloria. Kontinye ekri pou mwen jistis pou Gloria. M ap bezwen 2000 moun pou siyen yon petisyon pou mwen. E m ap pral fè l elektwonikli. M ap voye l pa M gentan gen enough kretyen levanjil manman pitit ki ka ede m nan sa. Moun ki bezwen plis enfòmasyon de mwen, telefòn mwen 7 86 277 78 14. M pral moutre w kisa k rele lalwa. M pral moutre w, m pral sèvi avè w avèk lalwa. Lalwa peyi a. M pral manyen w avèk lalwa. M ap monte pita pou m fè show a timoun paske m pa renmen jan pitan m ye a. M ap fò m ale. Pran telefòn nan pou mwen. Genlè se papa w k ap rele la k ap gade live la. That's daddy? Say, talk to your daddy. Hello? Hi, Daddy. Are you watching Mommy live? No, he was watching. She called me my birthday. She called me this. E l ap di papa l sa, paske Donald t ap gad live la. And it hurts. E pa Donald, e Jérôme, papa Gloria. Daddy, so this is what happened. So she thought that I say that she M pa t janm di Jérôme sa non. I will never see anyone in my whole life. I will M pa t janm di papa l sa. Paske l t ap gentan jije avè w li menm. being their friend. Yon moun ekri nimewo telefòn mwen an pou mwen. 7 86 277 78 14. Wrong thing, but she thought that I saw her, but I never did that. Never. Li di son timoun li ye, ou pa wont? Li di m s on timoun, m pa ta sipoze nan zen sa, men l ap rakonte papa l. Men l ap rakonte papa l sa k pase a. She's telling people that I was that she's telling all the people On Facebook. On Facebook that people didn't like that what I say, but I never say that because Daddy, I'm a nice person and I treat You're not a bad person, sweetie. No, I'm a nice person. I know, sweetie, you're a nice person. Nobody should put you in that business. You know everyone loves me. Everyone love you on Facebook. That's true. Because you respect them, yes. That's true, baby. Even when she was living here and Mommy tried to help her. On moun ekri nimewo telefòn nan pran 7 86 277 78 14. Kenpòt otorite k anba live la la, m mande èd, m mande sekou, m mande jistis pou pitit fi m nan. Paske m konnen gen manman k ap kriye la, kè ap rache la. M ap fè nou respekte pitit moun. Mèsi Fabou. M ap fè nou respekte pitit moun. M bezwen 200 moun pou siyen petisyon pou m parèt devan jij la. Yes mommy, you are very nice. L ap pale a papa l. L ap esplike l sa k pase a. Jistis pou Gloria. Kontinye ekri l pou mwen. Ou pa ka monte nan live. Ou pa ka monte nan live. Pou k monte nan live ou pou lonmen non pitit mwen. Gloria, ou site non l tou wi. Ou di Gloria santi. Bouch li santi. S on moun santi li ye. Nan live ou di l. Epi li tande l a 2 zòrèy li. Depi lè w twomatize pitit mwen. Kiyès ki manman krab la? Se mouch li konn fè, li pa konn fè pitit ke sa ap fè l byen. Pèmèt w ap vin trete pitit mwen santi. Jistis pou pitit mwen an. Thank you, Jeffrey. You're welcome. I see you on your live. Talk later. Yes, baby, m a pale avè w talè. Kite kòb pou mwen. Wi, li smart anpil, li chonje sa, men l ap rakonte papa l sa. Li di s on timoun li ye. Li di s on timoun li ye, li pa wè poukisa fi a mete l nan koze sa. Li pa t sipoze mete timoun nan zen sa. Ou pa tande se, al gade live la pou tande. Li di she should not put me on that, I'm a child. Kanpe a live ou pou ap di jistis pou pitit mwen. Prete m share live la pou mwen pou l rive lwen. Pou kenpòt jij k ap tande la, ki gen pitit, ki gen grenn pitit yo, zantray yo ki fè konbyen tan, moun ki mete, moun ki fè, ki ap chèche pitit ki pa ka jwenn, moun ki fè yn plent, moun k ap chèche pitit ki bezwen bebe, epi ki gon, pou m gon pitit konsa pou m bon moun dòmi lakay mwen, li rayi m pou mari m, li chèche tout moun nan Facebook pou l ap di tenten de mwen, pou l di pitit mwen ke l santi. Oh, ki mele m Yvonnette antre anba w, li pral jwenn. Yvonnette resi ap jwenn match li. Bon Blondie te ba w 500 dola, 600 dola pou w joure l. Kounye a w Blondinetè. You be right back. Ok. Of course se pou pran avoka. M gentan gen avoka pa m ou menm pou kanpe pou defann pitit ou. M ap kanpe avè w jistis pou pitit mwen an. Gen moun ki bezwen fon bebe k pa ka fè l. Gon moun ki anvi fon pitit. Fè pitit boule. Son manman son manman voryen ki pou ta fè sa. Kounya la, kounya la se sak te pase w la? Se sak te kenbe w la? Se sak te kenbe w la? Wap vin di manti anpil. Yvonnette ou vin anba live mwen pou di manti anpil. Lè wap pale fatra m pa pale non. Lè w anba live m ta bloke w m pap bloke w. Paske m te konn fè w byen. M konn, m konn sak dèyè w yo. M te konn fè w byen Yvonnette. Yvonnette Eugène m te konn fè w byen. Yvonnette Eugène m te konn fè w byen. Yvonnette Eugène te byen m te konn fè w. M pat zanmi w. Yon jèn kap danse toutouni m di sispann. Epi m di banm ede w. Se byen m te konn fè w. Se sa m di. M pral wè si w te konn banm kòb vre. M pral wè, nou gade, nou pral wè. Se nòmal pitit ou an pa te fè w mal, ou pa gen tifi. Se ti gason ou gen, se nòmal li pa t fè w mal. Se pa ou yo te di santi a. Se nòmal. Chak flatè vi de moun k ap tande l la. Chak flatè vi de moun k ap tande l la. Jistis pou pitit mwen an. Ou panse m ta pral vin monte live pale de ou? Ou chire. M di w non, no more! Depi yè swa, m di w nan kot. Epi m kanpe dèyè l. M pral pèdi tout tan m pou m pa pale de tout bèl cho m, pou m bay ti jèn yo konsèy, pou m di yo sa pou yo fè, pou m nan sèl Yvonette. Mantè! Ou fè sa vre? Non. Jistis pou Gloria. Jistis pou Gloria. M p ap pale de ou ankò. M fin pale. Si yon jou ou te menm fè m kado yon dola oubyen 20 dola, ou genyen batay la. Si yon grenn jou nan vi ou, ou te fè m gade menm yon dola, ou genyen batay la. Ou pou ap monte live tankou moun fou de tanzantan w ap monte live ou tankou moun fou. Moun yo pa okipe w paske w krezi. Tande, m pa dèyè w. Chèche 13 avoka w yo, mwen m ap gon sèl ti piti. Avèk pa tout enfòmasyon Facebook mwen an. Jistis pou Gloria. Jistis pou Gloria. Jistis pou Gloria. Se sa m ap regle la. Jistis pou Gloria pitit mwen ke nou bouli. Mechan. Te banm rès rad ou, te banm rès bagay. Na wè nan kot. Bon sa w pa ka tann pou wè nan kot la. Ou monte tankou moun fou tout lajounen chak 5 minit, chak 20 minit. Mwen m poze. Men m ap chèche jistis pou pitit fi m nan. E m ap jwenn jistis pou pitit fi m nan. That's it. Se yon bagay klè wi li ye. Yon bagay klè. M ap monte pita live. Aprann kretyen fè lanmou. Pa vin che. Kote fi, kote sesi, tout moun ou fè sa, ni Carole. Se konsa w ye, alimèt bengal. Depi w tande Natacha. Epi ou kouri pou al chèche moun pou fè zen. Depi w tande Natacha, ban m prete w blòk la Tati Vovo, m pa vle w rele nan telefòn, m pa vle w pale nan de mwen menm. M ap fout ou blòk. Ki mele m ou live? Ki mele m ou live? M p ap reponn ou. M pral nan leta avè w epi m fini. W ap mande si l sanwont? Jistis pou Gloria. Mwen m pa bezwen paj moun pou m chèche ti koneksyon pou kont mwen. Paske se byen m konn fè m ap kontinye fè byen. Ou pa p ede jèn ankò Natacha w t ap ri m sa yo fè m. Nenpòt chyen w jwenn nan lari w fin lave tèt li, eseye lave tèt li, benyen l, ba l manje. Premye moun li ba w yon kout dan se ou. Se Juda, Juda t ayisyen te kwè tout tan m di nou sa. Si m te monte nan paj Ralph la menm, m t ap gen 4000 moun. Jistis pou pitit fi m nan. Ou kwè Denise te demanti w yèswa? M pa menm konnen sa menm. Denise ou spesyal anpil pou se ou menm pou m t al mande Florida. Jan m renmen Florida, kot Florida? M toujou gen sa lakay mwen. Jan m renmen Florida. Li bon pou gaz. Ou mèt bay ti toto fache lè m fini m ap bloke w. Pase mwen m pa janm al anba paj ou m al tande sa w ap di. M ka parèt nan Dante oubyen nan Ralph m ekri. Ou janm wè m anba paj ou? Sa m pèdi la? Pou al pran bèl ou. On sèl bagay, peye Dante. Ou use pa ja peye l. Peye l nan tout sans. Peye l, on ti nèg fre santi bon. Sa pa gen lòt ki pi bon pase l. Peye mesye a. Ah. Jistis pou Gloria. Jistis pou pitit mwen an. Se sa m di. Bann mechan. Se sèl moun ki pa manman pitit. Lizzy depi m parèt m repete non fi a sèlman. Li twomatize. Pa gen moun, nou tout ki la nou konprann mwen. Pa bloke l kite l la pou l mouri. Nou tout ki la nou konprann mwen. Nou tout konprann mwen. Sa a bon anpil wi pou gaz, ou bwè l ak yon ti dlo epi w bwè l. Ap di pitit mwen santi. Oh timoun nan se nan Facebook wi li te jwenn sa. Kichi a nan Facebook wi li te tande l a 2 zòrèy li.